Bonjour Jacques, merci d'accepter d'être avec moi ce matin. Sa fè yon bon ti tan ke nou pa pale. Ke nou pa pale. Bonjour à toi, Wendel, et à toute l'équipe, aux téléspectateurs, téléspectatrices et aux fans de Jacques Sauveur Jean qui occupent toujours la première place dans mon cœur. Moun nan Nò yo toujou tande w atravè Mizik FM, non? Mizik FM, yo toujou, e mwen tande w sitou, paske se mwen ki retransmèt tout nouvèl yo sur MFM 96.9 Okap e sou televizyon HMTV. Donk, ah, ben, te pwofite salye moun nan Nò yo. Wi, yo deja. Se sa. Jacques, nou pral fè yon emisyon jodi an ki, vrèman, nou pral kanpe sou aktyalite a. Nou p ap gade dèyè menm. Non. N ap gade devan, menm si n pa wè klè. Non. Èske w wè klè ou menm? Mwen wè, wi, Wendel. Mwen wè. Ou wè devan? Mwen wè, e se sa k fè m pran le plaisir à vin dans le point pou pèmèt ke nasyon an ka wè kote l prale. Paske il faut en tenir compte, si w pa wè kote w prale, ou pa ka avanse. Donk, m ta swete ke pwendvi pa m yo kapab pèmèt ke telespektatè, telespektatris, nasyon an kapab plizoumwen wè nan ki direksyon ke l prale. Bon, ann pran yon pwen daktyalite, san n pa pèdi tan. Jodi an la, gen kesyon premye minis ki an sispan. Au niveau de la Chambre des députés, gen kesyon de mise en accusation du président de la République. Seyans pa ka fèt anba, e akoz de, bon, yo mete l an kontinyasyon akoz de ensekirite. Alò, se sa prezidan chanm depite a evoke pou jistifye desizyon pou remete seyans lan an kontinyasyon. Pandan ti pwoblèm sa yo ap pase anba, sa k anpeche nou menm o nivo di Sena de la Repiblik, nou sezi n de, nou sezi dosye sa, nou apwopriye n de dosye premye minis lan li menm? Poukisa ke n pa travay sou li pandan ke chanm depite an, li menm, l ap regle afè ak miz an akizasyon an? Ou ka toujou travay sou li anba anba, piske o fon ou gen kanmenm posiblite genyen de kopi de pyès yo. Men konstitisyon an mande aske pyès orijinal yo, kote yo depoze a, fòk li libere l anvan ke l al nan lòt chanm nan. Sa vle di ke ou pa ka sezi ofisyèlman de dosye a pandan ke pyès orijinal yo nan chanm depite a, ò se pyès orijinal yo ki pou, ke konstitisyon an reklame. Donk, sa vle di ke toutan dosye a pa evakye nan chanm bas lan. Pa delivre pa chanm bas lan, ou pa ka ou menm sezi l. E sesi resipròkman. Sa ta vle di ke nou bay peyi a yon premye minis lan, se pa yon bagay k ap fèt byento? Li pa fasil, kankou m te di l, depi lè te genyen kantite pwoblèm ki te genyen yo, les mêmes causes produisent les mêmes effets dans les mêmes circonstances. Ou pa bezwen konn, ou pa bezwen pèsonalize l, ke l te Lapin, ke l te William, ke l te Jean Henry, ke l te, depi se menm jan an ke w pwosede pou avanse. Paske nou te konstate yon sòt de course à la montre ki t ap fèt sou Céant. Yon chanm konvoke l, yon lòt pase devan, li konvoke l tou, epi destitiye, chanm depite a destitiye Jean Henry Céant, pandan ke li, sa k fè menm bagay la pa ka fèt jodi a? Non, au niveau du, pour le cas de Jean Henry, il n'y a pas eu de quorum. La séance n'a pas eu le temps, on n'a pas eu le temps de commencer la séance. Donc, il n'y a pas eu de séance. Jean Henry Céant était dans la salle, mais il n'y a jamais eu de quorum pour commencer la séance. Yo pale de yon ti monte desann de twa senatè k ap fèt de tanzantan vin kote, vin pale avè l nan zòrèy, epi ale, retounen. Wi, paske se yon espas politik, fò dwe gen konsètasyon, e pou fè de tèl desizyon, ou mèt tann ke fòk ou eseye mete w o dyapazon. Donk, sa n'a pas été trop facile. M konnen se politik, kesyon, repons ou pral ban mwen an, li ka un petit peu difisil. Pa difisil, li la deja, men bon, sa pa vle di ke se verite ou pral ban mwen. Kisa ou konstate? Sa k ap tann Fritz William nan Sena? Ki tandans? M pral di w, ou wè, se moun ki vle rive tout bon nan lavi, fè yon chwa klè depi o depa. Transparans. M pral di w, si w lakay ou, ou resevwa yon zanmi, epi ou menm, madanm ou, pitit ou a tab, n ap manje. Zanmi an chita nan salon, epi lè w fin manje, a madanm ou yo fin retire asyèt yo, epi w mande zanmi an si l te vle. Kisa w panse l ap reponn? L ap di w non, paske w fin manje. Ann pa bay parabòl, Jacques. Ah, se meyè fason, wi, ke w ka reponn kesyon sa yo. Non, ann pa bay parabòl. Paske lè w ap ban m parabòl la, mwen menm m ap oblije fè yon efò pou m konprann. Donk sa vle di ke li pa menm bagay. Telespektatè yo konprann, wi. Epi, non, non, epi ou konprann tou, wi. Non, ou pa le Christ, ou pa ka pale pa parabòl, Jacques. Je suis un héritier direct du Sauveur, donk fò fè atansyon. Se sa, wi, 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 Jacques. Ann ale. Senatè. Donk, ase souvan, jan nèg yo posede pou fè fòmasyon gouvènman yo, yo inyore ke le pouvoir de contrôle est au Parlement. E m ap oblije tounen ankò la avèk ou nan yon parabòl. Si pa egzanp ou di ou gen 20 sak diri nan yon machin ou pral travèse al delivre l nan yon depo. Santinèl ki devan depo a mande w konbyen sak diri ou gen nan machin nan. Ou di l 20. ou prezante l papye ki di 20, epi l di w l ap tcheke machin nan, epi l jwenn 40. Ou gen pou negosye avè l si w fè anplis ke w pa deklare nan papye yo. Oubyen se pou li yo ye, oubyen se pou ou avè l, oubyen ou pèdi tout diri a. Donk, o nivo politik, se menm figi an. Alò, kite m eksplike oditè yo ke se vre ke m ap resevwa yon senatè de la Repiblik ki gen dwa a tout respè l, tout bagay, men Jacques Sauveur Jean gon pase ansanm avèk mwen, sa fè ke mwen oze pafwa di Jacques. Men an jeneral, se pa sa m konn fè, se monsieur le sénateur, se konsa m toujou pale. Se paske nou gon istwa ki, Jacques Sauveur Jean, se yon zanmi ke li ye pou mwen. Donk, m mande oditè pou yo konprann si wè pafwa m di Jacques. Ou se nèg Okap, mwen se nèg Jakmèl. Wi. Moun yo l konsa. Se sa. Non, paske la norme, m pa gen dwa ap di Jacques. Donk, ou menm espesyalman. Se sa. Donk, je voudrais que les auditeurs, que le public comprenne ke mwen yon ti jan afranchi m de nòm yo, lè m ap poze w kesyon. Men, nòmalman, se monsieur le sénateur. E, alò, n ap kontinye pou m di. Donk, li ka parèt trè difisil. Non. Apati de eksplikasyon ke w ban mwen la, ou anvi bay rezon a moun ki di pa gen anyen k serye ki ap fèt o nivo du Sénat de la République, encore moins au niveau de la Chambre des députés. Tout n'est que partage du gâteau. Non, pa partage du gâteau. Dayè, nou ba l yon lòt jan nou menm, nou di partage de responsabilité. Ou ka ale jiske la, men m ap di w sa k rive. Être un pouvoir de contrôle vle di kisa? Vle di, bon, m ap reponn ou si w vle. Vle di w ap ret anba a pou fè travay ou, san m pa oblije deziye tèl moun kòm minis. Dayè, si w gen minis, ou p ap ka kontwole minis ou an. Non, se pa paske ou pa ban m minis oubyen ou pa ba l minis ki vle di ke kontwòl lan ap ou p ap fèt. Ou oblije pase la. E sa k fè m sot pran egzanp sa. M pale w de santinèl lan. Senatè, ou pa oblije pase pa la. Ou oblije pase pa la paske se le pouvoir de contrôle. Non, men w ap kontwole, senatè. Ou pa oblije kontwole, ou pa ka kontwole moun ou ankò. Nou petèt pa sur la même longueur d'onde, paske lè m di kontwole a, mwen menm, m pa di pou ke ni senatè a, ni depite a mete minis. Men m ap di w sa k rive, si w vle fè l san konsètasyon, si w vle fè l, kankou m ta di w, se yon, se an mètdam. Ou mèt tann ke moun k ap kontwole w la, si w fè mètdam, moun k ap kontwole w lan gen pou dekouvri mètdam ou an epi kounye a pou l korije l. Paske se pou sa l ap kontwole. Se sa k fè m prefere di w transparans, ale droit au but, ale by the book selon sa ke li a, se li k t ap meyè ide a. Donk la, si m byen konprann, se ke le président aurait péché. Wi, on n'a pas, il n'a pas passé par la grande porte. Anben, mentnan, se tou lè twa prezidan yo peche, prezidan chanm depite an peche, prezidan sena a peche, prezidan larepiblik la peche. Se sa sèlman yo nèg sa yo ap fè. Peche. E wi. Donk, mentnan, sa vle di ke Fritz William Michel riske parèt kòm le dindon de la farce. Ka fè fas à des graves, à des grandes difficultés ke m pa swete, puisque c'est quelqu'un que moi-même, personnellement, que je connais. Pou mwen menm, misye se yon homme de solution. Men m toujou wè l konsa, men le problème n'est pas un homme, ni le gouvernement, ni l'État. Le problème se pose au niveau du système. Men, n ap rive sou sistèm nan, men, senatè, di mwen, kisa konstitisyon an di? Kijan pou mete yon, kijan pou deziye yon premye minis? Li kapab isi de pati ki majoritè nan palman an, sinon, ou kab oblije rantre an konsètasyon avèk prezidan dè de chanm pou w gon ide de sa k ap tann ou an rapò avèk mozayisite palman an. Si palman an mozayik, ou pa gen majorite ladan l, sa mande ke w gen de dyalòg fran avèk pou pèmèt ke tout moun enplike. Men m sonje prezidan an te konsilte prezidan dè de chanm yo, yo te rankontre avèk li, e se apre rankont sa a, sou yon lis de plizyè pretandan, ke non Fritz William Michel ta pral soti. Wi, men fò pa gen mètdam, fò gen transparans. Men sa se pa yon bagay tankou m ta di w ke ou ka di yon nèg ou transparan. Se aksyon l ki pwouve ke l transparan. Kiyès ki fè mètdam la nan 3 moun yo? Pwobableman yo tou lè 3. Paske si w wè sa pa fin twò klè, se paske, an nou onèt ak tèt nou, gon pwoblèm. Paske a vitès ke n ta prale a, m pa bezwen se mwen ki pou vin di w gon pwoblèm. Bon, poukisa l mètdam pou jodi an la pou Fritz William, alòske l pa t, Sa a toujou, sa a toujou été le cas. Li pa t mètdam sou, Lapin ta pase. Non, men, Céant te pase. Céant te pase, men m ap di w byen. Jacques Guy Lafontant te pase. M ap di w byen, gade byen pou avèk ki difikilte. Avèk ki difikilte? Se toujou ann fè vit, ann fè vit, ann fè vit, fon tann mwen. Ann fè vit, ann fè vit, fon tann mwen. Sa vle di ke oubyen n ap fè vit, oubyen n ap fon tann. E se sa k fè m di w ke sitiyasyon an pa poze o nivo di gouvèneman, ni o nivo de Leta ou di chèf de Leta ou du reste du parlement. Le problème se pose au niveau du système. E ou wè Wendell, anpil moun pa vle konprann ke ou dwe, fraz lan di, qu'en toute chose il faut considérer la fin. Poukisa? Se pa paske se fini, non. Paske chak fen anjandre yon kòmansman. Donk, s'il faut considérer la fin à toute chose, pa bay tèt ou ilizyon, le commencement est aussi important. Donk, nou dwe teni kont de jan n kòmanse. Si nou pa teni kont de jan n kòmanse, nou te mèt al lwen, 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 n ap oblije retounen. E se sa k fè, de tanzantan, ou jwenn ke nou ap pale de refè, refondasyon, rekòmanse. Depi ou ka mete re a devan l, sa vle di ke ou te nan yon wout, ou oblije retounen. Ann gade konpleksite e menm delikatès sitiyasyon peyi an jodi an. Ensekirite. Jodi an, chak moun ki leve, ou di Bondye mèsi. Lè w fin pase jounen an, ou di Bondye mèsi, kèlkeswa kote w ye, ou menm gen lenpresyon ke peyi an p ap dirije. Kidnaping repran de plus belle, ap vale teren. Lavi chè nan wèl anpil moun. Nou genyen yon klas mwayèn ki dekapitalize. Anpil moun ki t ap eseye bat zèl yo pou yo soti tèt yo anba dlo a jodi an. Ap file desann. Ap file desann. Se kòmsi tout moun gen yon pwa 50 nan pye yo k ap rale w desann. Lekòl pral ouvri la a nan kèk semèn, nan kèk jou ankò. M p ap aprann ou anyen, senatè. Sa m ap di a w konnen l, e tout moun k ap swiv mwen la a, yo konnen l tou. Yo konnen l. Men nou ta gen lenpresyon otorite nou yo, responsab yo, tout moun nèt ap jwe avèk popilasyon an. Yo p ap jwe non, Wendel. Y ap jwe avèk peyi an. E pa vre non, Wendel. Lè w pa rezoud yon pwoblèm, se pa vle ou pa vle non, Wendel. Se kapab ou pa kapab. Daprè ou menm, daprè ou menm, yon nèg ta prezidan, senatè, minis, pou l ta jwenn rezoud yon pwoblèm, pou tout sosyete a di bravo, se li ki rezoud li, pou l ta di m fè espre m pa rezoud li. Men m pa wè tantativ yo tou non. Yo pa ka. Kèlkeswa tantativ lan, se ka yo pa ka. Ou konn poukisa yo pa ka? Men se yon move konsta, se yon move dyagnostik. Se li pou nou, se li, e se li ki reyèl. Sètadi ke si ou di m ke pèsonn pa kapab rezoud pwoblèm peyi an, men se kòmsi ke n pa t oblije gen dirijan. Yo, tande, e se li ki reyalite a. E toutotan ou pa vle wè l konsa, toutotan ke w ap ret anndan twou a la, w ap patoje anndan twou a. Paske se pa vle yo pa vle. Yo pa ka. Men qu'est-ce que vous faites si w pa ka rezoud pwoblèm? Nou te gen de pwomès ke nou te fè popilasyon, yo te vote nou pou rezoud de pwoblèm, senatè. Ok, ann nou onèt. Ou abòde yon kesyon la ki yon ti jan trè enpòtan. Yo te vote nou. Ok, pa gen pwoblèm. Vote yon lòt gwoup. Menm jan ou te vote yon lòt gwoup avan. Poukisa ni avan, ni kounye a, ni aprè, yo p ap janm ka rezoud li? Se paske pwoblèm nan pa o nivo de Leta, ni o nivo di gouvèneman. M ap plede ensiste sou li la a pou m ka avanse, men ou menm ou kenbe m nan Leta ak gouvènman. Non, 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 mwen m pa kenbe w, senatè, m gen bagay ke m bezwen aprann. Men ou vle kòmanse. Non, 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 ou vle atake kesyon sistèm nan. N ap rive sou li. Wi. N ap rive sou li. Men m te di w o debi, senatè, an nou reflechi sou reyalite an. Wi, men reyalite a, ou ka fè ke konstate ke nou pa kapab. Sa di ke se son konsta ke li, ou konstate ke nou pa kapab. Mentnan, quelles sont les causes? Mwen, ban m ale avèk ou on ti jan, ban m ale nan pwovèb mwen ankò e ban m imaje. Ou gon fyèv, ou al kay doktè. Lè w rive, doktè a ba w yon medikaman pou soulaje fyèv la. Antretan, l voye w fè analiz pou konnen vrè koz fyèv lan. Sa di ke lefèt ke l ba w ti medikaman an, pap, ou bwè l, ou dòmi san fyèv la, demen maten, ou di ou pa gen fyèv ankò. E nan aswè ou gade ou wè fyèv la vin sou ankò, ou al nan menm famasi a ou achte menm ti medikaman ankò, epi ou kontinye ap pran ti medikaman sa k ap kalme fyèv la. Yon maten, ou mouri. Lè ou mouri, fanmi w di ke ou mouri ak yon ti fyèv. Men si w mouri ak yon ti fyèv, si w konnen. Ou pa janm al fè analiz yo pou konnen vrè koz de fyèv la, ki gwosè enfeksyon ke w genyen ki fè ke w gen fyèv la. Paske fyèv la, se reflete l reflete ke ou gen yon enfeksyon. Si w pa janm trete enfeksyon an, ou pral vin kwonik e kèlkeswa antibyotik yo ba w, w p ap janm ka geri fyèv ou an. Ann ale nan sistèm nan kounye la. Vwala, men kote m vle rive avè w. Tout a kòmanse par le commencement. Le fait que nou genyen sa k rele yon sistèm ki monte avèk yon objektif. Ki objektif sistèm nan? Se mete nou kote w wè nou ye la a, jan nou ye a. Perenize, plonje nou dans le plus grand malheur. Poukisa l monte konsa? Se paske li monte pa dèzòm ki pa gen kenn rapò avèk nasyon an nan desizyon yo. Sa vle di ke se la gravite sitiyasyon an. E se sèl li ke ou pa ka chanje. Pa okipe moun k ap di w yo pral chanje sistèm. Ça n'existe pas, Wendel. E m met an defi nenpòt gran pwofesè, nenpòt gwo nèg ki konnen sa sa vle di chanje kòm mo e sistèm. Answit, pou yo vin di pou yo chanje sistèm. Sistèm pa konn chanje. Sistèm inisye yon sèl fwa. Ou pa janm wè, si w di m pou chanje sistèm, m pral ba w yon imaj ankò. Se tankou ta gen yon glòb terès k ap vire, epi w konprann ak de men w pral kanpe l, bop! Epi pou w di l revire nan sans sa. Pa gen sa. Li pi fasil ka kase ponyèt ou olye ke ou menm ou chanje l. Paske le système planétaire a été initié par le Créateur. E lè w wè yo itilize sistèm, li gen yon karaktè diven nan mo a. On parle du système planétaire, on parle du système solaire, on parle de système. E menm si w ta vle fè mizik, ou ka pale de système band. Se yon mo fò, sistèm. Ou pa ka chanje sistèm. Paske moun ki chanje sistèm, yon sistèm pa chanje. Pwen final. Sistèm inisye pa yon moun avèk yon objektif. Mentnan, si w vle pou pèfòmans sistèm nan amelyore, lè sistèm nan vin pli pèfòman, objektif la ap vin pli reyèl. Donk, se pou montre w ke nan ka pa nou an, nou poko sezi kijan pou n abòde pwoblèm nou an. Paske gade byen pou wè, Wendell, tout moun, ni bouwo, ni bandi, ni viktim jodi a ap pale de sistèm, sistèm, sistèm. Men, ou gade w wè yon bann nèg fò pa gen kouraj pou vin di w ou pa ka chanje sistèm. Paske le système, une fois initié, enplante pa moun ki inisye l yo, moun sa yo pa janm la ankò. Se yo sèl ki ta ka chanje l. E yo pa ka menm chanje l. Se yo ki ta kapab, depi lè y ap inisye l, inisye l avèk yon objektif byen fiks. Le système haïtien a été initié, m di l plizyè fwa la avè w, men m rann mwen kont ke moun yo pa konprann li, par des gens super intelligents qui ont les moyens de leur politique dans l'esprit de pérenniser le malheur du peuple haïtien, qui est un peuple noir, kote ke sistèm nan entèdi a moun nwa pou rich. Se la pwoblèm nan ye. Men sa ou di a, se èske li ekri quelque part, Jacques Sauveur? Men gade, sur les murs de la vie. Allons voir. M pral di w kote m rive. M ale kote moun rich yo, m pale avè yo, m mande yo, ou konnen w rich? Li di m wi. Kòman w fè rich? Li di m men kijan. Poukisa w rich? Li di m men poukisa. M al kot moun pòv yo, m mande yo, ou konnen w pòv? Yo di m sa k pòv la? Sa di pòv la pa konnen ke l pòv, rich la konnen ke l rich. Si w pa konn ke w pòv, ou pa menm konn ki rezon k fè w pòv. Ou pa menm konn poukisa w pòv, paske w pa menm konn ke w pòv. E povrete nou an pa nan faz de povrete ankò, nou kite povrete dèyè. Nou kite povrete dèyè, nou pran ekstrèm povrete, nou pran sipè ekstrèm povrete, kounye a n ap atake famin. Se sa k fè w wè gen de moun ki ka leve, y ap jape, yo mande anraje. Paske se la famin ki ka sisite yon raj bò kote w, paske ofon ou depase faz povrete, ou depase faz ekstrèm povrete, ou depase faz sipè ekstrèm povrete, kounye a ou nan famin. Mentnan, ou pa menm konnen pandan w nan famin nan, wi, kijan ke w fè pòv, kijan ke w fè nan famin nan, ou pa menm kon, ou vin konnen ke w nan famin nan paske w santi l, paske le kò imen p ap ka sipòte l. Ann retounen sou sistèm nan, senatè. Wi. M t ap renmen ou di nou, kisa w rele sistèm ou menm? Ah, vwala. Yon sistèm, Wendell. Yon sistèm se yon espas amenaje avèk tout konteni l, avèk de kondisyon preyalab, byen defini, avèk yon objektif. Ok, ann kanpe la. Mesye ki te inisye sistèm sa a, se kiyès moun yo ye? Jean-Jacques Dessalines. Se te Jean-Jacques Dessalines? Ki. Ok, ann kanpe la. Kòm pè fondatè. Wi. Se sa? Wi. La nou pa pale de rejim politik non, n ap pale de sistèm. Parce que, tu vois là, on a eu une révolution. Puisque avant ce système que Jean-Jacques Dessalines a initié, ou du moins voulait initier, il y a eu un autre système qui était le système esclavagiste. Ce système esclavagiste qui a duré près de 400 ans, gade byen pou wè sa k lesklavaj, c'était l'affaire des gens de bien, kote ke moun sa yo deside ke ou, poutèt ou nwa, ou pa moun. Wi, men ou sot di m ke se Jean-Jacques Dessalines, m konprann mal ke Jean-Jacques Dessalines ta inisye yon sistèm. Amwens ke sa nou aprann nan, se pa sa l ye. A pa pito n avanse, ou wè, a pa pito n avanse. Jean-Jacques Dessalines ki te di, et les Noirs. Oui, dont leurs pères sont en Afrique, et puis ça qui lui a coûté la vie. Ça lui a coûté la vie. Men m konsevwa sa mal tou pou se Jean-Jacques Dessalines. Dessalines ki te pè fondatè, ki ta inisye yon tèl sistèm. Yon sistèm ki pral kenbe tout moun nan povrete. Yon ras nwa dans la pauvreté. Dans la pauvreté. A mwen ke. A pa n ap avanse. Il y a eu. Nou bezwen konprann sèlman. Il y a eu un hijack. Il y a eu un hijack. L'expression hijack, un détournement. Ou wè lè ou hijack yon avyon, lè ou detounen yon avyon, ou vin ap efektye yon vòl avèk bokou de turbilans kote ke pasaje yo, tout moun panike, paske ou vin sou kontwòl yon lòt pilòt ki gen yon lòt destinasyon. Ki pa destinasyon ki te, lè ou te fè rezèvasyon, ou te di w ap sot Pòtoprens pou al New York la, ou pa, ou konnen a destinasyon nan gen dwa nan yon building, tankou wè yo te fè September 11, li gen dwa nan lanmè, li gen dwa sou Pentagòn nan, se sa ki rele yon hijack. Ce pays a été hijacké à un certain moment et ceci, on est en train d'effectuer jusqu'à aujourd'hui ce vol avec toute turbulence qu'on ap effectuer la, et ceci, ou poko konnen ki kote nou pral tonbe, si se nan yon building, si se nan lanmè, si se nan, sou yon montay. E la, ou gen de dat klè ki eksplike l. Gade byen pou w wè lè Jean-Jacques Dessalines fin mouri, poukisa l mouri, konbyen tan yo fè anvan ke yo menm pale de li? Konbyen pèsekisyon ke pitit ey, madanm ey, gade listwa pou wè. Menm si se nèg yo ki ekri l, paske Jean-Jacques en tant que victime et ses acolytes n'a pas eu le temps d'écrire l'histoire, même la version, même la fausse version qu'on donne, Jiska prezan gen de pwovèb ki di w, ou pa konn ki mò lanprè, ki mò ki tiye lanprè. Sa vle di ke ou wè pwovèb sa yo, se de pwovèb ki pwouve w ke moun ki ekri tranzit istwa sa yo, malgre yo fè manti, mete w nan yon sitiyasyon ou pa menm ka konnen egzakteman. Ok, ou pale nou, ou di nou ke sistèm nan te detounen. Sètadi ke Jean-Jacques Dessalines te de bòn volonte. A été assassiné, wi. Non, li te de bòn volonte. Il était de bonne volonté. Ok, men kanmenm se li menm ki te konsevwa sistèm sa. E lè li te konsevwa, e pa sistèm sa. Quand le système a été hijacké, donc les normes ont changé. Les normes ont changé. Ann retire anglè, ann mete kreyòl. Quand le système a été détourné, wi, yo chanje done yo. E lè sa, kòm etan done ke se te yon sistèm ki te fenk ap monte, lè sa, ou vin genyen yon dezyèm jenerasyon d'initiatè. Ou pral di ke les Pétion, les Christophe, et le reste? Sur la gouvernance de ceux qui ont dirigé après Jean-Jacques. Donk se yo menm ki mete nou nan sitiyasyon sa. Évidemment. E depi lè sa, nou kondane, se sa? Nou kondane. E nou sipòte ankò, paske se te tèlman vre, paske pa bliye ke sistèm esklavajis la te gen de gran alye. E ou kapab pi devan vin jwenn, pa egzanp, la déclaration d'un grand président américain connu sous le nom de Franklin Delano Roosevelt. Et la déclaration du président américain est plus forte que votre propre constitution. Ki te di, ou wè nèg nwè sa yo, avèk egzanp ke yo sot trase la a, fòk nou kenbe yo divize, ap goumen yonn ak lòt, pou ke yo pa sèvi d'okenn egzanp pou lòt pèp nwa, ni nan Karayib la, ni dans le monde. E ou ka wè, jodi a, sa k ap pase nou, kantite dechirure, goumen, de fòs k ap fèt, gang, krim k ap fèt au nom de cette déclaration. E kan Franklin Delano Roosevelt fè pwononse fraz sa a, fè m konfyans ke li te de mise dans la tête de ceux qui géraient le système, qui faisaient la gestion de ce système. Yo te twouve yo konfòtab ladan l paske cette histoire de kenbe yo divize, dechire, se fè retounen sou tapi a tout ti pwovèb ki pou fè yo konprann ke depi nan Ginen, ti nèg trayi nèg. Pa egzanp, yonn nan yo. Sa vle di ke pou anpeche à la race noire d'accéder à la prospérité, parce que la prospérité englobait l'éducation, la formation, la scolarisation, la nourriture et tout ça. M ap retounen sou sistèm nan ankò, senatè. E si w wè ke mwen ensiste, se paske mwen vle konprann. Wi. Mwen vle piblik lan konprann tou. Wi, wi, Ok? Sistèm sa w ap pale a la, se ki sistèm ke l ye? Sistèm politik oubyen sistèm ekonomik oubyen sistèm sosyal? Un système embrasse, se sa k fè m sot defini l konsa pou ou, yon espas ak tout konteni l, tout sa ki anndan espas la, sa vle di si se sou 27 000 kilomèt kare a ke y ap etabli sistèm nan, y ap pral teni kont de tout fragman ki anndan l tou, ledikasyon, lekonomi, ètètèta. E gade byen pou w wè, kèlkeswa pwojè ke w vle genyen nan lavi, kèlkeswa bèl li bèl, kèlkeswa nwit ou pase pou ekri l, li gen yon dènye faktè, si w pa genyen l nan men w, pwojè w la pral nan yon tiwa. Mwayen. Donk, sa vle di ke se yon bagay ki te konsevwa, ke yo te konsevwa a lorijin. A wi, a lorijin. Men sa k anpeche nou menm, sa k anpeche nou menm nou pa defè nou de sistèm sa a? Trè byen. Paske kanmenm nou majorite. Trè byen. Wendel, ou gentan rive nan solisyon an trè vit. Men kòmsi m wè nou te dwe rete plis toujou nan detaye pwoblèm nan anvan ke nou rantre nan solisyon an. Men piske ou se nèg ki konprann vit, ou gentan wè ke fòk gon solisyon. La solution. Ou pa k, pandan ke ou gon sistèm, lè l fin inisye, ou pa ka chanje l. Li gen de done ki kondisyone legzistans de Leta e di gouvèneman. Donk, kèlkeswa chèf deta ki vini an, e kèlkeswa chèf de gouvèneman ki vini an, gen pou soumèt li a egzijans ou rekòmandasyon ke sistèm nan fè l. Mentnan, moun ki te inisye sistèm nan yo, yo pa la ankò, yo mouri. Men ils ont des héritiers. Les héritiers du système, yo toujou genyen anba malèt yo règleman yo. Se yo ki, de tanzantan, di, a, men sa papa m te di, men sa papa m te di, men sa k pou fèt, men sa k pou fèt. E mentnan, lè w rive nan faz sa a, ou vin prezidan, senatè ou depite, ou vin santinèl sistèm nan. Lè w santinèl sistèm nan, ou gen pou travay de konsè avèk les héritiers du système. E yo ka vin pi di, sa depan de jan yo vle sistèm nan pèfòme pou atenn objektif li. Pa bliye, l'objectif, quel a été l'objectif? C'est d'empêcher aux nègres d'accéder à la prospérité dans un pays nègre. Se sa k fè l pi fasil ke yon milat byen avèk yon Siryen, yon Libanè, ke ou menm. Se Libanè a, Siryen an ki pral byen avè w. Men w ap wè milat la pa chwazi w kòm zanmi premye. Ou ka vin zanmi, gade byen pou w wè. Ou ka vin zanmi milat la apre ke Libanè a di w mèt kite misye chita la. Men milat la p ap chwazi w kòm zanmi. E se yon pwoblèm, m wè tout moun pa vle pale de li. Se yon reyalite. E se li ki mete nou nan sa n ye la. Paske w ap wè, qu'on est de père européen et de mère africaine. On est une nation qui a pris naissance dans de telles circonstances, d'une civilisation ki rele lesklavaj e ki te gen yon grenn kasur sanglan ki vin ban nou nesans kòm nasyon. Donk, les mulattes sont des Haïtiens, puisque yo de père européen, et les Africains aussi sont des Haïtiens, puisque yo de mère africaine. Ou yon egzanp ou sot bay la, senatè, ede m konprann li plis. Ou di ke li pli fasil ke yon Libanè, yon Libanè, yon Siryen, yon Siryen, yon Arab, byen avèk mwen, byen avèk ou kòm ti nèg nwè, e prezante w a yon milat kòm zanmi, se lè sa milat la aksepte w. Sa m di w la, m fini, wi. Ou se de bagay ke w viv, sa? Ah, gade, Jacques Sauveur Jean. Non, m poze w kesyon. M di w, se de bagay ke m viv. Se lè sa milat la. Men ki pwoblèm ki genyen? Ki pwoblèm milat la genyen avèk ti nèg la? Paske objektif li, sa l gen nan liv li ke papa l kite pou li, il faut ke w pa janm kite ti nèg nwè sa yo rich. Se sa k fè tout ti nèg nwè yo pa menm konnen ke yo pòv, e yo pa menm konn poukisa yo pòv, e yo menm yo konnen poukisa. Depi pou w rich ann Ayiti, premye faktè pou w rich, se pou w gen po klè. Donk li pi fasil ke w al nan mache a, w achte krèm, pase sou po w, w ap gen kòb, olye ke w al travay. Or, la phrase est simple, l'ouvrier qui travaille mérite son salaire. Donc il faut changer cette phrase. Ki sa moun ta di la kounye la? Il faut trouver des crèmes, bagay de bonne qualité pour blanchir ta peau. Sénateur, tu es sérieux? M serye e min. Ou min sa w di a? M serye e min. M konn kote l pral mennen m. Men wè, lè Jean-Jacques t ap panse l, li te konn kote l pral mennen m. Je m'en fous du reste. Paske fòk pwoblèm sa rezoud. Donk jodi an la, li t ap pi fasil pou mwen pou m travay. Degaje w. Si m al achte krèm, m pase nan figi m pou detente. Met perik tou, met ti cheve w siwo, bagay sa yo, fon jan a tèt ou pou pèmèt epi w ap wè ke li pi fasil ke di, ah, kòman w fè pòv? Kòman w fè gen po klè epi w pòv? Y ap poze, y ap kesyone w. E si w ret konsa, epi w vin rich kòm nèg nwè, avèk sistèm nan, wi, jan l ye a, y ap mande w, kòman w fè rich, kote w jwenn kòb sa? E menm si w gon boul bòlèt, ou ta di se chans ki ba w li, epi yo di w non, boul pa w la pa boul chans, se yon boul dyab. Yo asosye ta prospérité avec le diable pou fè w pè. E menm si w gen kòb, ou sere l anba tab. Ou pè egzibe l. Ou pa vle egzibe l paske w pa vle yo di w ke se nan dyab ou ye. Dans un pays nègre. C'est là le problème d'Haïti. E se sa k fè w wè Jovenel. Anpil moun pa konprann. Sa k pase? M te kwè ou wa Jovenel. Non. A pa kounye a w ap vin eksplike m. Paske Jovenel pou kont pa l se yon viktim. Gade byen pou w wè. Le président est noir, le sénateur est noir, le député est noir, le maire est noir, le brillant animateur, présentateur de Télé Métropole est noir. Mais, ils sont pas riches. Ils sont pas riches. Le président est noir, Jovenel tèlman nwa, l ble. Jacques Sauveur Jean est noir, gade byen pou w wè. Sénateur, ann pran poz, tanpri. Vous suivez, madame, monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. Notre invité ce matin, le sénateur Jacques Sauveur Jean. Merci de l'intérêt. À tout de suite, après la pause. Lorsque l'actualité s'affole, suivez Le Point sur Métropole. Le Point, tous les matins à 8h30, reprise 1h30. Le Point est une courtoisie de MSC Trading. MSC Trading, c'est plus pour moins. Et le plan épargne BNC. Une assurance pour votre famille et vos employés. Merci, madame, monsieur, de votre patience avec nous aujourd'hui, l'élu du nord, du nord-est, le sénateur Jacques Sauveur Jean. Mwen, gon pakèt reyaksyon ke m ap resevwa la, sa w sot di yo la, e anpil moun ki dakò, gen moun ki pa dakò tou, gen moun ki di fò ta niyanse kesyon paske l pa egzakteman jan w di l lan. Men m retni tou ke mwen retni diskou la sanble ale dwat nan kè anpil moun. Paske se vre. Èske sa vle di ke se de pawòl tabou ke yo te ye, se de reyalite ke nou pa, ke nou inyore? Tout moun konnen yo. Se sa k fè m mal. Pa tout moun. Gade, mwen pase, anvan w wè m vin la, m pase de pòt an pòt. M konsilte tout nasyon an, de pòt an pòt. M konsilte milat yo, m konsilte arab yo, m konsilte pèp la, m konsilte nwa yo. Yo tout konn sa m ap di a. E se sa k sove nou jodi a, ki ban nou yon espwa. Paske sa m ap di a, m p ap di l pou di yo pa ladan l. M p ap di l pou m pwomouvwa lapovwete. M ap di l pou m pwomouvwa larichès. Je suis en train de faire la promotion de la richesse. E m pa gen kenn nèg ke m pa pè chita avè l nan deba. E m ap di w sa. Alò, ou pa gen okenn moun oubyen okenn nèg? Non, non, ou konnen lekspresyon nèg vin tounen ranplase moun. C'est une façon de parler. Ou mèt met Réginald Boulos la, ou mèt met Daniel Rouzier la, ou mèt mete Jovenel Moïse la, mete m la, met Youri Latortue la, m ap pale e m ap kenbe pozisyon m. E m mete yonn nan yo an defi pou demanti m. Paske yo tout konnen. Men pwoblèm nan, se ke sa fè objè de konplo. E on ne parle pas de changement de système dans ce sens. On parle de changement d'objectif du système. Parce qu'on ne peut pas changer un système. Se pa di m ap di pou yo pa ladan, kòman m ta fè di milat pa ladan? Ils sont des Haïtiens comme tout le monde. Lekontrè, si gon Ayisyen, se milat la. Men si gon Ayisyen tou, se Afriken ki fèt isi a. Parce qu'on est né de père européen et de mère africaine. Comment ignorer l'existence de sa mère pandan ke se li ki pou ba w manman, se li ki pou ba w tete? Èske w remake nan ekonomi ayisyèn nan genyen yon touch, yon grif afrikèn kèlkonk? Èske w wè l? E poutan, depi w pale de richesse, tu vois. Bon, m ta renmen w di w pral voye a Washington nan forum économique les hommes d'affaires haïtiens. Epi kanpe nan kwen airport la pou wè si w ap wè yon nwa ladan l. Ou te mèt voye 12 nèg, ou mèt voye 20 nèg, ou mèt voye 30 nèg, ou p ap jwenn yon nwa ladan l. E si w jwenn yon nwa, gade l byen pou w wè, ki reprezante 95 pousan, si w jwenn yon grenn nwa. Sa vle di ke menm pou nèg milat yo, a po blanch yo, fòk sa revolisyone. Li p ap bon pou yo. Li ka dire 100 tan, li ka dire 200 zan, li ka dire 300 zan, men gon jou l ap fini, e se goumen pou n goumen pou l pa fini mal. Paske ce sont nos frères. Nou se frè a sè, nou dwe chita. E pou nou fè pwomosyon richès. Pou pa di m, ou pa konn kisa k konn tris isi, Wendel. M pral di w se yon nèg eksplike m, yon milat. Misye gen dwa fè w ap travay pou li, epi ou fè yon dezòd. Sa l rele yon dezòd, epi kounye a la, li pa peye w premye mwa a. Li gen kòb la. Se pa ke li pa gen kòb la. Li pa peye w dezyèm mwa a. Li pa peye w twazyèm mwa a. Sa vle di enstitisyon an difikilte, li mezanti li konsa. Men lè sou twazyèm mwa li pa peye w la, li gen yon moun ke li bay yon kòb pou ba w kout ponya. A yon to, tèt chaje. Kounye a, ou nan bezwen w ki gen espwa ke w pral touche kanmenm, ou pran kout ponya. Lè w vin touche 6 mwa, ou dwe 3 fwa valè salè w. Misye kanpe konsa nan figi m l ap eksplike m sa. M di, men, gade travay yon nèg. Ki finans kòmand? Se pa de moun ki kale w, menm jan avèk lè esklav la te gen kòmandè a ankò, men yo kale w nan pòch ou. Yo bloke sous de revni w, yo diminye l, yo gon vàn nan men yo. Se sa k fè ke mwen menm, si n ap chèche solisyon an, premye sa n ap fè, se sispann mande nèg sa yo pou pataje sa yo genyen. Kite yo avèk sa yo genyen. Yo mèt al pi wo si yo vle. Men mentnan m ap pwomouvwa kreyasyon de nouvèl richès. Kijan? À travers le travail, puisque l'ouvrier qui travaille mérite son salaire. Si gon konplo pou n fè, se la pou n al fè l. Kite nèg yo. Donk sa vle di ke moun ki ap pale de pa Non, pa sa, pataj de sa pa lamòd. Non, sa pa lamòd ankò. E wè milat la renmen m pou sa, paske mwen m di m pa sou kòb sa. Kòb Eric Kinèy, Kinèy nan pòch ey nèt. M pa sou kòb ey. M sou kreye nouvèl richès. Men kote m pral gen pwoblèm avè l? Se lè m ap eseye kreye nouvèl richès epi m kounye a l envesti 1 milyon dola pou l anpeche 100 000 dola m nan grandi. Sa ka fèt? Oh! Bon, gade, nèg la gen 30 milyon dola, epi ou menm ou gon 100 000 dola nan men w, w ap goumen pou wè sa, ou pa konn tande sa k rele monopòl la, ou pa gen dwa achte diri, ou pa gen dwa achte bwa, ou pa gen dwa achte fè, ou pa gen dwa, sa vle di li monopolize tout sa k ka rantabilize. Men m konn tande pawòl sa yo, Jacques Sauveur Jean, kesyon monopòl la ann Ayiti, se yon gwoup ki kòmande diri. Nòmalman. Donk, yo vre, wi. Yo vre. Yo vre, ou pa ka chanje yo, non. Si w vle chanje yo, se gade w gade w wè w rantre nan yon lojik epi w gade w wè se anfas gang ou ye, ou pa ka deplase, anlèvman, kidnaping, tiri, bagay tèt chaje epi lè l fin ankò. Dayè, nèg ki nan pozisyon ki o sèvis de sistèm nou yo, ce sont des commandeurs. Et ce sont des mauvais commandeurs. De nèg k ap leve frèt yo, men wotè epi ki frape l fò vre. Direktè dwàn nan peyi isi. Pou yon nèg direktè dwàn nan peyi isi. M ta renmen konn, pou direktè dwàn, kouman pou fè direktè dwàn. Al kesyone sa, pou al chèche konnen nan tout direktè dwàn ki nome depi syèk e dè syèk yo, kiyès ki referanse yo. Se tankou m ta di w, ou ta pran Dracula, ou mete l prezidan Lakwa Wouj. Dracula, Pou bwè san. Ki bwè san, epi ou mete l prezidan Lakwa Wouj. E sa wi. Reyalite a, se sa li ye. E sa li ye wi, nan dwàn peyi Dayiti. Men sa k fè l pa ka chanje? Paske kòmandè yo mete a, yo mete l avèk yon objektif fiks e avèk de règ byen defini. Li p ap fè 3 mwa, ni 6 mwa si l pa respekte done sistèm nan. Paske l'héritier du système di l, e m ba w vat ou pou prezidan pou vin nome direktè dwàn ou jan w vle. Gen de prezidan, ou wè gouvènman ap fòme yon seri de bagay, yon seri de pòs de direksyon, fò prezidan kite yo, paske yo pral, paske moun ki pou la yo, se pa de moun nenpòt ki jan. Se de moun ki travay pou sistèm nan. Yo pa inisye, yo pa entegre sistèm, ce sont des soldats du système, ce sont des sentinelles du système. Èske tout prezidan oblije respekte règ sa a? Men se sa ke m ap eksplike w la wi. Leta, kite m montre w. Sistèm nan gwosè sa, Leta gwosè sa, gouvènman an gwosè sa. Vle di se sistèm nan ki tout jwèt la, menm si w wè se li ki gen mwens moun. Èske yon prezidan pa ka deside chanje l? Dabò, en refusant le financement. Ou pa konn sa ka rive l? Premyèman, li p ap ka prezidan. Se sa k fè w wè Jovenel fè tout tan sa an kanpay. Paske li se yon tèt di k ap vin eksplike nèg yo, li konprann bagay la, paske li te nan chanm de komès, li konnen nèg yo, li di si dat. Donk, lè l fè tout tan sa an kanpay, se yon fason pou yo kondisyone l. Lè yo fin kondisyone l, kounye a l prezidan, li twouve mwayen pran mikwo pou l ap vin eksplike, peyi a gen 5 gwo pwoblèm. Kòripsyon. Yo di, oh, sa k pase, mesye la? Apre sa, ou gade ou wè y ap fè mayo, yo di aba li. Men se menm nèg ki te finanse l yo, se Reginald ki te fè plis mayo, wi. Pou di fò Jovenel ale. Paske Jovenel, e sa k fè anpil moun pa konprann, lè m di le départ de Jovenel n'est pas synonyme de solution. Paske Jovenel pou kont pa l, en tant que chef d'État, eskize m si misye ka mal konprann mwen, il n'a même pas le droit d'avoir une vision de chef d'État, non. C'est le système ki pou enpoze l une vision. E mentnan, pou l fè gouvènman, yonn nan pwoblèm ki Lapin genyen, depi lè Lapin, Lapin se frè m. Men gade byen pou wè jan m te entèvni sou Lapin, m konnen l pa t ap pase. Paske se premye fwa yon prezidan debake yon maten epi l chwazi yon premye minis, kankou m ta di w se yon Maradona k ap kouri fè yon gòl. Epi yo di l kote l prale? Kote l prale? Nèg yo di l sa. Kote l prale? Epi ou wè palman an kraze, chèz ap kraze. Nèg ou wè k ap kraze chèz yo, k ap ale, se pa ede inosan. Palmantè yo pa gen responsablite yo ladan l. Ou panse 4 palmantè ta kapab anpeche 25 fonksyone vre? Donk nou pran fòm vaz lan kareman. E pa nou pran fòm vaz lan, ou pa ka, paske anndan lakou a gen dèzòm ame, si w fè mwend dè choz ou ka sòti, w ap rantre nan palman an dayè yo eksplike w kiyès yo ye, zam ap totototototo, w ap rantre, w ap sòti, zam ap tototototo, anndan ou wè nèg la ap kraze chèz la, ou pa konn sa, ou pran nan toubiyon, lè w pran nan tònad, lè w pran nan tònad, ou pa mèt tèt ou ankò, se lè yo lage w atè kounye a w ap di, oh, si w vivan, w vivan, si w mouri, w mouri. Se tònad li ye. Tònad politik yo kreye a, se pou mete a lechèk, kòman w fè pèmèt ou a pral fè premye minis pa sipriz lè w sòti nan Jean Henry Céant, epi pou w vin di m w ap vin ban m, ou pran yon nèg ki direktè, Lapin gen tout eksperyans li nan Leta a sèt, men m ap di w direktè de la bwat, epi minis, pa, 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 epi. Donk ou panse ke Lapin ta pral reprezante yon menas pou. Evidaman. Paske se yon estrateji enpwovize. Se yon enpwovizasyon ke Jovenel al pou l fè, pou l wè si l ta ka sove ce qui peut être sauvé, paske Jovenel ap viv avèk yon grann pè. Yon prezidan pa gen dwa pè. E la m rejwenn François Duvalier. Dans certains cas, eskize m, paske m konnen l fè anpil viktim, m pa vle pran pozisyon de François. Men François di w li menm li pa pè. E ou pou pè. Apwoche l byen. Men prezidan Jovenel, antanke nèg ki pa leve nan, ki pa gen kilti de tiye a, li nan yon sitiyasyon kote ke pou l fè adwat fò l gade, pou l fè agoch fò l gade. Lè yon prezidan pral yon kote, depi l di men wout li, se netwaye yo devan l. Depi l di kote l prale, e devan l pou netwaye, l pa gen pou l ap gade ankò. Men ou gade byen, ou wè, misye ap pran prekosyon, paske yo ka fè Ayiti pran yon ben de san nan men l la, e nou prèske rive ladan l. Paske gade byen pou wè, gen 3 gouvènman. Yon gouvènman ki fanatik, ki pa nome anndan zòn nan, nan palè a, ki kont Lapin. Yon lòt gouvènman ke Jovenel te nome, ki se gouvènman Lapin an. Yon lòt gouvènman ankò ki nome pou ranplase Lapin. Gen 3 gouvènman la. 3 gouvènman la. Yonn pa lejitim, yonn pa legal, paske yonn poko pase devan palman, yonn pa ka pase devan palman, yon lòt ankò. Gon bagay k ap pase nan peyi a la. Mwen gen lenpresyon ke Ayisyen tèlman se yon pèp ki solid, il y a plus de mal que de peur. Mwen pa wè reflete nan figi moun k ap viv yo otan denkyetid ke de mal ke m konstate. Selon ou menm, nou ta sipoze plis pè? Epi, nou ta sipoze ap kriye 24 sou 24, paske nou nan yon sitiyasyon, lè yo ta wè pa gen dlo nan je nou, se pou yo ta di, oh, ki mirak yo p ap kriye? Epi m wè nèg ap danse, m wè nèg ap ri. Nou nan yon sitiyasyon grav la. Men ki pa pèdi, ke nou ka rezoud. Twò ta pou dezespere, puisqu'on est déjà ladan. Ce qu'il faut faire, étant donné que ni moun ki nan sistèm nan, ou tande l, y ap pale de li menm, ke sistèm nan gon pwoblèm. Une fois yo enonse sa, sa vle di gon prise de conscience. Ni viktim yo, k ap viktim de sistèm nan, ap di kèt sistèm nan. Donk, ou gon chans pou lanse sa k rele yon konvèsasyon, yon dyalòg. Men, il faut ke w trè veyatif. Il faut ke w trè atantif, paske ou pa ka fè chanjman d'objectif de sistèm nan sans les héritiers du système, ni ou pa ka fè l tou sans les victimes du système. Pou selektif, pou ka chwazi ceux qui sont plus lucides, paske mwen menm mwen jwenn avèk des mulâtres ki di m, écoutez, on est prêt à changer cette situation, paske yo gen nan yo ki fatige. Gade pou wè nèg yo gen biznis yo, epi yo oblije mete yon gwo miray. Ils sont fatigués. Nèg la te gen yon ti miray byen pwòp avèk ti vit, ti vè, li oblije mete yon, li pa menm met vit ankò, li oblije met tòl. Sa vle di ke y en a qui sont complètement fatigués avec la situation. Men a quel pourcentage d'après ou menm? À une forte pourcentage. À une plus forte pourcentage ke w ta panse. Ki fatige? À près de 60%. Ah, men pwoblèm nan deja rezoud. Pwoblèm nan prèske rezoud, mais maintenant, il faut avoir un président en tant que chef d'État intelligent, pouvant. Ba misye yon konsiltasyon la. Kiyès, Jovenel? Ah, wi, Jovenel pa ka tande. Si se mwen, l t ap tande lontan sòti. Men ou kwè nou se nèg menm rejyon? Gade, moun pa m, men zòrèy li pa mwen. Si se mwen l t ap tande, lontan nou sòti. Pour être sélectif, pou fè yon sélection de ceux qui veulent un changement d'objectif du système, parce que le système est déjà là, établi, mais c'est l'objectif qui est mauvais. Donc, une fois l'objectif, c'est laisser la prospérité à ces nègres. Se te sa ki te kesyon Jean-Jacques la. Men lontan, lè yo te tiye Jean-Jacques la, se sa k fè mwen m ka pa mouri tou, wi. Lè yo te tiye Jean-Jacques la, nèg yo te pli sòt ke jodi a. Lè w sòt, ou vin gen de kesyon ou pa ka abòde paske ou pa gen kapasite pou abòde. Men nèg sa yo kounye a la, petits-fils des pères du système, ils sont à la portée du savoir, ils sont à la portée de la technologie. Wi, gen ki fòme aletranje. Gade, mwen viv a nèg yo. Men sa, ok, allez-y, allez-y. Se pa nèg yo ki pi move de kè pase sa, nèg yo, gen anpil nan nèg yo ki ta aksepte, ki menm ta pwopoze, Gabo, gen nan yo ki vle vin prezidan. Gen nan yo ki senatè, gen nan yo ki depite aktyèlman la, k ap eseye chanje konstitisyon, Jerry, pa egzanp. Ou pa wè Jerry nan chanje konstitisyon, Jerry mande anraje, Jerry mande anraje, Jerry se yon nèg pou moun prete atansyon a li wi. Paske Jerry se yon nèg ki ase avize, ki wè ke fò bagay yo chanje. Li gen dwa pa vle di moun sa, men mwen menm se pa pou l te di sa avè m. Paske mwen menm depi l te pale l avè m nan, mwen menm, se yonn nan nèg ki di m, èske nou p ap ka vrèman kontinye, il faut que les choses changent. Men menm li menm pou kont li pami 119 depite. Li trè difisil pou l eksplike. Mwen menm se paske m pa. Men m te ka konprann ke li ta dwe trè fasil, si l gen diskou sa, epi gon pakèt depite. E a ki kote l pral manje aswè? Ki menm jan avèk. Ki kote l pral manje aswè? M pa konnen. Avèk nèg yo pou l al manje, li pa pral manje a depite yo, li nan palman a depite yo. Men li la aswè, kote l pral manje, nèg yo, e pa konsa. Se sa k fè y ap chèche yon jan pou y aranje konstitisyon an pou kapab, tankou m ta di w, amelyore ofirammezi selon yo menm. Non, men ou sot di la, li de bòn fwa, li de bòn fwa, li de bòn volonte. Mwen dekouvri sa entre les lignes. Se pa qu'il me l'a dit, kòmsi m ta di w Jacques allons faire. Non, li ta fè l avè m. Non, men w dekouvri li. Mwen dekouvri l entre les lignes nan diskou. Mwen, m gen kèk jou m pa pale avè l, men lè m te konn pale avè l, e mwen konn oze poze l de kesyon, epi m gade, m wè l leve tèt li, l gade m, epi li, se yon nèg ki entelijan. Li gen dwa fè sanblan d'aksepte tou. Paske mwen menm, m poze l de kesyon, epi li di m li enkonfòtab nan de tèl sitiyasyon. Ki jan pwoblèm ke w poze jodi a o nivo di palman ayisyen ta kapab adrese? Kòman ta ka adrese pwoblèm ke w denonse la maten an? Se la ke l ta kapab adrese. Men pou, il faut un mouvement politique, un parlement qui reflète la souveraineté nationale dans son état et qui a pour référence la phrase de Toussaint Louverture, qui a parlé des racines profondes et nombreuses qui peuvent donner vie au tronc de l'arbre de la liberté abattu. Parce que quand Toussaint a parlé de cette façon, il faisait allusion à l'arrière-pays, à tout multiples ti nèg ki pral nan tout seksyon kominal. Au niveau du Sénat de la République, diskou ke senatè Jacques Sauveur Jean gen la a, se pou l ta mete l sou le tapis. M konn pale la nèg yo, wi. Non, en petit comité. A huis clos. En petit comité. Yo konn al nan huis clos, epi m di anvan huis clos a kòmanse, m ta renmen entwodui yon sijè ki an deyò de sa k te fè yo mande huis clos a, epi yo di m dakò, epi m di yo, men sa k pwoblèm nan, kijan n ap poze l? Epi lè nou fin pale, m pale, yo fè silans, yo tout tande, epi kounye a ou gen yon senatè ki di, bon, passons aux choses sérieuses. Donk sa vle di blag ou t ap bay. Blag, blag mwen t ap bay. Donk ou pa pè tou ke aprè w fin pale la, epi tout moun di ke Jacques Sauveur Jean te, e kòmsi l t ap ranse nan mikwo. Wi, y ap di l sa aktyèlman la. Gen de senatè k ap gade m la, k ap di misye ap ranse toujou. Sa k fè w panse ke se ranse ke yo ka kwè ke w ap ranse? Parce qu'ils ne sont pas conscients de la situation, ils ne savent même pas s'ils sont pauvres. Il y en a qui, gen nan yo ki gon 200 000 dola, ki gon 300 000 dola, oubyen ki gon milyon dola, yo konprann yo rich. Gen de senatè la ki posede yon 5 milyon dola, epi di li anfòm. Men kote w jwenn kòb sa a? Men sa depan, tout moun travay. Tout moun travay pou travay ka ba w 5 milyon dola fasilman? Evidaman. Travay pa gen sekrè ladan. Travay ka ba w dè milya de dola. M pa pale an Ayiti wi la. Kèlkeswa jan an. Ou wè depi w panse, depi w respekte lajan, ou ka milyonè. Lajan, dayè, ou wè chinwa yo, ou wè tout chinwa milyonè, paske depi chinwa a gen 100 dola, li panse a fè l vin 110. Ou menm, depi w gen 100 dola, li vin 90. Ou konsome lajan. Vokasyon lajan pa pou konsome. Vokasyon lajan se pou envesti. Se pou sa yo fè lajan. Depi lè yo te kreye lajan menm, yo pa t kreye l pou konsome. Yo kreye l pou depanse? Non, pa pou depanse. Yo kreye l pou envesti? Pou envesti. E de kisa w ap viv? Se apre envestisman, pwofi a ou depanse ladan l. M konprann. Men nou menm Ayisyen, nenpòt 100 dola nou gen, se lè l fin zewo nou chèche lòt. Wi. Sa ou denonse la maten an, ki posiblite genyen pou mete l sou tab de diskisyon o Sena de la Repiblik? Yon priz de konsyans, yon malè pral rive paske yo ap viv ak yon grenn pè tou anba a. Yo konn ap tranble nan pantalon yo. Konprann? M konnen m ka mouri tou, men sepandan m konn gade yo, m wè yo, gen nan yo ki konn panike. Jan mesye sa yo pale fò nan radyo. Yon bann lach. Yon bann lach. Nèg ou wè gen pi gwo lestomak yo, pi gwo revòlvè yo. Depi ou tande, bon, lè yo konnen pral gon ti bagay, yo enfòme. Pi gwo sèvis entèlijans yo, se konnen lè pral gon bagay. Yo pa vini menm. Se inosan k al anba lè pral gon bagay. Men sepandan. Donk, sa konn rive w pè tou? Oh, mwen menm, m pa al anba prèske ankò. Paske kote m prale, kote pou m pase? Men Jacques, fò ta preche pa legzanp. Men tande, kisa pou m fè? Mouri? M pa mouri, men si w ap touche, fò w ta al travay. Men tande, m ap eksplike w yon ti bagay. Ki, tande, ou gon sal sena, ou gon chanm sena ki kraze, se sou wòch yo nan lakou w chita pou w ap fè ki seyans? W ap pale de depi. Lè yo fin kraze yo. Depi tan, an, nou poko ranplase bagay sa yo. Ou ranplase kisa? Bon, 4 milyon de goud pou depanse pou 4 nèg ki te, bon, ou twouve l nòmal? An pou yo jwenn 4 nèg ap kraze yon sal an flagran deli, pa gen moun ki ka di yo anyen. Se kòlèg ou, kanmenm. Kòlèg mwen, wi, ki mele m. Sa, nou pa blame yo, nou menm? Donk, bon, tande, tout sa pou di nèg la, e sa m di w, sa se lafyèv la. Men yo fè l o non di pèp. Sa se lafyèv la. Se sa k fè m di w ke yo gon, se lafyèv la, men vrè abse a, vrè enfeksyon an, se li menm pou yo trete. Se sa k fè nèg yo ka pase avèk lafyèv la konsa. Donk, lafyèv la se sentom nan. Se sentom nan. E ou menm, ou menm ou di ke fòk nou atake pwoblèm nan nan pwofondè, nan rasin li. E se eta sistèm nan. Wi. Ki pèmèt ke 4 nèg yo fè sa. Wi. Il nous faut un président avec une force de caractère. Lè m di force de caractère, se pa pou al mache tiye, kraze, brize, non. Capable de détecter, d'identifier les éléments positifs voulant faire face à la situation concrètement, epi n kounye a mete tout moun ansanm pou nou chanje objektif sistèm nan. Paske sistèm nan li menm, li etabli deja, yon fwa etabli, ou pa ka fè gran choz. Jovenel Moïse pa ret anpil tan ankò, prezidan Jovenel Moïse pa ret anpil, anpil, anpil tan. Se, misye sèlman gen 2 zan. Non, men misye fè pi gwo travay li a deja. Pi gwo travay li a deja. Kòman sa? Piske li arive atire atansyon tout moun sou eta sitiyasyon. Atravè maladwat li, atravè, kèlkeswa jan w wè l, ou wè se yon nèg ki gon fèt eksprè. Ou wè Jovenel, gade byen pou wè, m ta konpare l defwa avèk yon gadyen ki te ka kenbe yon boul wi, men l kite l pase eksprè pou gòl la fèt, pou ka al antrene. Sa vle di kisa? Il est conscient que tôt ou tard, fòk sa ta chanje. Wi, men èske l konnen, èske l konnen, èske Jovenel Moïse, prezidan de la République, èske li konnen menm pwoblèm sa w denonse la, pwoblèm sistèm nan? Èske ou panse ke li konsyantize, li sansibilize pa pwoblèm sa? M pa t ap sipòte l. Ah, w ap sipòte misye kounye la? E pa ta, gade, se te gon lè, te gon lè m te santi ke atravè diskou w ou pa t avèk li. Men tande, m te di misye klè, si w deside peye angajman w a moun rich yo anvan ke w panse a pèp la, m ap desolidarize m avè w. Men depi lè pou chwazi Jovenel kòm prezidan, mwen se yonn nan nèg ki nan, m se yonn nan nèg ki fè kanpay Jovenel. Jovenel sot nan menm depatman avè m. M konn Jovenel pafètman byen. M pa ta ka di jodi a m pa konnen l. Men mwen menm m ap di l klè, m ap fè tèt avè l, otomatikman m wè li pran 124 milyon dola, li lage nan men nèg yo, epi lè l fin ankò, li gon karavàn, l ap eksplike, k ap fonksyone jan l ap fonksyone la. L ap al achte 15 mil tòn diri a Taywann, pandan ke depo m nan, yo pa machande sa m genyen. E ni depo Charles Jumelle la, ni depo Charles Suffroy a, ni nan Latibonit toupatou. Sa vle di ke yon nasyon ki manje diri an plen tan, epi ou di m konsa, malgre gen yon meute de la faim, a ki moun ou chita pou bay mwayen pou al achte, retire taks pou dis pou dat, pou al achte diri, achte diri yo toujou? Donk, si m byen konprann, senatè, e si yon seri de pwoblèm pa rezoud, se pa enkapab nou enkapab? Nou pa kapab. Gon mank de leadership. Tu vois, parce que il faut. Non, men, tande, mank de, bon, bò kote kiyès? Bò kote dirijan yo. Parce que tu vois, Leta. Lè w di dirijan yo, ou fè alizyon a kiyès? A tout dirijan yo. Paske, dayè, yo pa fonksyone an konsètasyon. Yo chak panse yon bagay. E, ou wè, Wendel, ekip ayisyèn nan sot pwouve tout moun la ke Ayiti gen yon espwa nan foutbòl. Ou konn poukisa? Paske nèg yo devlope yon jwèt ke lè boul la nan pye w, fò w pase l. Anpil moun pa wè sa. Ti mesye ki nan ekip foutbòl sa yo la, yo deside jwe yon foutbòl tankou brezilyen, lè boul nan pye w, se pa pou w mouri ake l. An politik ayisyèn, nèg yo pa gen espri dekip. Boul la nan pye misye, li te mèt pral choute l pou l frape nan kan an, li te mèt pral choute l kònè, se li ki pou choute l. Li pa konn sa k rele fè pas. Nou pral fini, senatè. Ki chans Fritz William Michel genyen pou l pase kòm pou l devni premye minis? Si tout moun konprann sa k ap pase la a, sa m sot di la yo, il faut commencer quand même quelque part. Il nous faut un gouvernement. C'est une obligation. Paske ou pa ka gen yon peyi ki pa ka resevwa kenn èd, ou pa ka gen yon peyi ki pa ka, paske pa gen gouvènman. Men konsa tou, li trè difisil ke yo kite sa kontinye konsa, paske ou gen dwa sezi wè ke c'est la fin. En toute chose, il faut, c'est la fin. L'objectif du système touche à sa fin. Il doit avoir, il faut considérer la fin pour avoir un nouveau départ. Pwobableman se la nou ye. Donk, m pa vle kouri vin ap pwomouvwa un nouveau gouvernement, epi se te pou la continuité du malheur, epi lè m fin ankò, si nou te ka tout moun pran konsyans, epi apati de la nou di, parlons d'un nouveau départ, nou ta ka fè yon bagay ki pli konkrè. Senatè. Yes, sir. M pa tèlman byen konprann non. Se pa, m panse ou ta pral di m yon lòt bagay. Sou yon echèl, pa egzanp, de, ou ankò, ki pousantaj de chans ou panse Fritz William Michel genyen pou l pase nan Sena a kote ou ye a? Li bòf, li 0 and li 100%. Se sa k fè m di w, ou pa gen yon sitiyasyon senp devan w. Ou pa ka fè kenn analiz. Ok. Ban m retounen sou eksplikasyon w te bay Matt, paske m anvi konprann politik w ap fè a, e m p ap ensiste sou li. Jodi an la, si m ta gen pou m chwazi, se rete bò kote milat oubyen rete kote siryen oubyen arab? Mete nou tout ansanm. Se sa lide. Mete nou tout ansanm paske nou tout konsène. Ok. Nou tout nou konsène pa pwoblèm peyi an, se sa? Wi. E si nou tout mete ansanm, n ap chanje objektif sistèm nan. N ap chanje objektif sistèm nan e otomatikman w ap wè ke nou ka chwazi yon gouvèneman, nou ka, dayè gon kafou enpòtan ki pral pèmèt ke ou jwe jwèt demokratik lan. Se kafou eleksyon. Gade pou w wè byen kijan kafou eleksyon frajil. Se sa k fè w wè gen otan de bandi o pouvwa. Paske lè pou w pase nan yon eleksyon kòm senatè ou depite, fò w kraze plizyè sant de vòt. Kiyès ki kraze l pou ou? Bandi. Men lè w fin senatè, ou pa ka di bandi pa ladan l. Kijan, lè w fin depite, mwen menm? Kijan rapò w ye avèk bandi ou menm? Zewo. Zewo. Ou pa janm rele de bandi? Zewo. Ou pa janm rele de bandi, senatè? Non. Ni bandi pa konn rele w tou? Toutan yo rele m. Toutan? Toutan. Ou di toutan, wi? Toutan yo rele m. Ou di w kisa? Swa pou m, son bagay ki. Donk sa vle di ke chèf gang yo gen telefòn tout senatè de la Repiblik? Men, tande non. Chèf gang yo pa lwen. Piske de kòlèg ki chita kote w yo, se zanmi yo. Combien faut-il de temps pou w mande yon kòlèg ki nimewo entèl? Sa vle di ke, e la m ap pale w de sistèm nan. Sistèm nan kondisyone nasyon an. Non, men yo pa ta sipoze wè Gracia Delva jan yo wè l la, si chèf gang yo konn rele anpil senatè. Anpil senatè, anpil prezidan, anpil premye minis, anpil, paske, ekoute, donk, gang pa fonksyone pa aza, non, kòmsi konsa w rete w fè yon gang, kote w jwenn zam, ou pa wè ki gwosè zam ki nan men nèg yo, kiyès k achte yo, ki kote yo jwenn lajan yo. Ou pa wè ki kote yo pase, ladwann, ki kontrebann ki pou fè, kòmsi pou kontenè zam ap pase konsa, epi pou di direktè dwann nan pa gen zye pou l wè l. E poukisa l direktè? Chèf gang yo pa de, se de viktim di sistèm, an dotre tèm, menm jan avè w, menm jan avè m. Se sa k fè mwen m pa janm twò min avèk yo, men m toujou swete ke yo konprann ke lavi moun, paske gade sa ki gang si w konnen. Gang pa lamafya. Gang pa lamafya. Lamafya, ou vòlè kokayin mwen, m debake lakay ou, m tiye 19 moun paske ou vòlè kokayin mwen. Lamafya, ou detounen kòb mwen, m parèt lakay ou, m tiye 25 moun, m retire tout fanmi an nèt paske sa se lamafya. Men gang nan tire w, li pa menm konn ki moun li tire. Ou ka mouri. Li pa konnen ki moun li tire. Li jis kreye yon eta de, yon sitiyasyon de panik. Sa ta vle di ke gang nan pli danjere. Pli danjere. Paske se règleman de kont ki fè lamafya. Gang se pa règleman de kont ki fè l. Gang nan l ap tire pou l tire. Non, paske yo di ke fòk gon eta de, fòk gon sitiyasyon de vyolans. Gen de lè gang nan. Wi, men se moun k ap antreteni gang nan yo. E pa moun sa yo. Gon dezyèm faktè. Lè yo di, pa egzanp, ou di m, m pral kreye yon panik Lasalin. M pral kreye yon panik Lasalin paske kontenè pa m yo sòti deja. Kontenè Jan dwe ret anndan. Bon sitiyasyon. Nèg ki fè panik lan. Si devèn pa w Wendell w ap pase la jodi a, ou ka mouri. Lè l fini gang nan di, koulanman, gade, ti Wendell m tiye wi mesye. Ba, men ekoute, li mouri nèt. Se sa li ye. Li pa konnen ke sa w ye, ou pa gen kontenè. Ni anndan, ni deyò. Men sitiyasyon de gang nan, li kreye pa movèz fonksyònman sistèm nan an rapò avèk kijan. E gang yo, yo kreye e antreteni. Alimante, peye, antreteni pa le système. Non, nou pa di pa le système. An nou onèt ak tèt nou. Kote pou yo jwenn kòb la? Li kreye, l antreteni pa des hommes ki gen mwayen. Bon, ki son, ki ont les moyens? Li gen mwayen, se senatè, se depite, se senatè, depite, se manm gouvènman, se manm sektè prive. Non, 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 moun sa yo se de moun ki, se de sòlda. Moun ki finans kòmand. Pa gen kenn peyi o mond ke se pa moun ki gen lajan ki kreye sitiyasyon oubyen de kalm ou de panik. Donk, sa vle di ke lòske nou pa ka antre nan palman an, se pa yon aza? Non. Donk, gon gwoup ki la, ki di mesye yo fè bal chante? Ba, evidaman. Pou, sa, an rapò avèk. Donk, èske sa ta vle di tou ke pandan nou anba a tou, yon moun ki ap sipòte sistèm sa a, li ka deside sou lavi dè senatè e dè depite? Alèz, alèz. Nul n'est exempt. Pèsonn pa egzante. Donk sa vle di ke l ka rete konsa, l di tiye de twa anba a. Wi. Wi. E otorite yo, lapolis, bagay konsa, etsetera. Bon, yo tiye lapolis tou. Otorite yo tou, yo tiye yo. Paske sitiyasyon an, li vin au fur et à mesure enkontwolab. Sa se grandi l ap grandi. Se tankou yon ti klou ke w te genyen, epi li vin tounen yon abse. Epi li vin tounen yon kansè. Se sa, se nan faz sa nou rive la. L ap anvenime, l ap anvlimen, kon di an kreyòl la. Men m pa kwè li osi senp, rezoud pwoblèm sa a, li osi senp ke sa. Se sa k fè m di w nou tout ta dwe ap kriye, epi m wè n ap ri. Gen plus de mal que de peur dans notre société aujourd'hui. E m ap di w la solution. Wi. La solution, paske ban m yon ti chans kanmenm, menm si nou prese, pou m eksplike w. Kèlkeswa mouvman politik k ap sòti nan peyi Dayiti, sòti Pòtoprens. E sa fè objè de ke banyè ke nèg la pral eli sou li an, kòm senatè, depite ou majistra, li ka tonbe nan men move moun nan. Epi move moun nan vini senatè, depite ou majistra. Pandansetan, reyalite a ba w yon lidè ki konnen klè reyalite zòn kote l sòti a, ki ta kapab fè si mouvman an se te yon mouvman ki te sòti nan rasin, ki monte, ou t ap jwenn de senatè, de depite, de mè ki vin reprezante egzakteman sa ke li vin defann, ke l sòti kote li a, paske lè w gen yon palman ki gen 29 nèg chita ladan l, pa wè 29 nèg, ou wè 29 zòn. Sa vle di ke ale, se 3 pa zòn. Donk mentnan, si nou abòde nan yon dyalòg fran avèk moun ki nan sistèm nan yo, les héritiers du système, les gens qui veulent vraiment un changement réel, pou nou fon mouvman, à l'instar de Toussaint Louverture, enben m ap di w yon ti bagay, w ap wè ke an 2, 3, 4, 5 an, ou ka kòmanse envesti dan de timoun ki nan 25 an pral vin de sitwayen nòmal. Puisque il faut partir du commencement, kèlkeswa jan w vle l lan. L'enfant d'aujourd'hui est l'homme de demain. E se sa k fè gon diferans entre l'instruction civique et la Constitution. L'instruction civique se définit par ce petit livre qui enseigne à l'enfant ce qu'il doit savoir pour mieux servir son pays. Men une fois arrivé au timon des affaires pour servir son pays, li pa gen instruction civique nan men l ankò, non, li gen yon konstitisyon. E l enspire de prensip moral ki pou fè ke li vin mete an aplikasyon les lois fondamentales d'une nation. Ou te di m ou pral di m kijan pou pwoblèm sa rezoud. Pwoblèm nan dwe rezoud, m ap imaje ankò pou m ka montre w, si w pran yon pye mang, ou mete l tèt anba, ou mete branch yo nan tè a, kèlkeswa kantite dlo ou mete l ap mouri. E si w mete rasin nan nòmal, w ap wè ke li grandi e l fleri. E m vle w konnen. Donk sa ta vle di ke pou pwoblèm sa rezoud, se envesti nan edikasyon, se sa? Non sèlman nan edikasyon, ale o nivo dè seksyon kominal, pran nasyon an, angaje l nan desizyon politik. Paske atik 249 konstitisyon an fè ou egzijans menm a Leta pou l envesti pi gwo lajan yo o nivo dè seksyon kominal. M pral eksplike w yon ti bagay ki tris, Wendel. Yon ti jèn fi nan seksyon kominal jodi a, ki fin fè bezwen l atè, ki pase ki pran yon wòch ki siye devan l, a 14 an. Nan 8 an, 8 e 4, 12, nan 10 an, li depite. E, pa bay tèt ou kenn twòp gwo pwoblèm. Ou rive nan yon lekòl, epi nan miray la, ou jwenn de tras dwòl, mawon, ou vyolèt, ou whatever sa l ye,